sa. Ede m di men. M kapab di, m kanpe la, m ap viv. Menm 5%, wi, menm 5% fwa m te tèlman diminye nan yon sitiyasyon terib ke m te ye. M prale yon jan rapid. Kote ke youn nan etid ke m t ap fè, m ta pral rankontre yon jenòm. Yon jenòm ki ekstraòdinè, m kapab di m pa ka repwoche l de moun li ye a. Epi, li te vin lakay mwen, epi m al pase vakans lakay li, Okap. Epi, menm konn manman l, se dam misyonè ki toujou ap preche m levanjil. M fè dam nan konfyans a 100%. Epi, depi lè m rive a, dam nan fè m viv anlè. Kay la gwo konsa, jan w wè a, anlè a sèlman k ret ladan. Epi yo menm yo ret anba. Men, anvan m ale, si w ap raple w, 2020 nan 31 desanm, gen 2 ajan, 3 ajan ISGPN ki te mouri sou Pòdepè a. On zanmi m ki te ladan, kounye a lè l mouri, m panse e bagay la k afekte m, ki fè m ap soufri anndan. Depi m rive a, yo mete m nan chanm nan, m fèmen pòt la anndan, sèl mwen k nan chanm nan. M tande ko, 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 Ismay! E konsa m rele, m leve. Lè m gade m wè pòt la ouvri, m pa wè pèsòn. Kèt. On dezyèm fwa, lè m nan bon somèy la, ko, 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 m lòk pòt la anndan wi. M tande ko, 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 Ismay! M di antre! Epi lè m gade m pa wè pèsòn, m wè pòt la ouvri. Men m pa janm, pou mwen se lanmò zanmi an ki afekte m, se paske m fè dam nan konfyans, se levanjil li konn ap preche m, e sa k fè m al lakay li. Epi kounye a la, mezanmi, nou pa tande. Li, chak segond li voye yon bidon dlo, ji manje anlè a pou mwen. Depi lè m rive a, m pa ka pipi, e non sèlman se pij m ap bay. M gentan pran enfeksyon lontan, sa vle di yo gentan pwazone m. Se yon pij m ap bay anlè a. M ap soufri, men Dye kapab, m kapab di w sa, m pa janm doute de li, paske m te kwè nan li, paske se moun m di w depi l rele m se Jezi l ap pale m. M kwè nan li, li konn ap di m legliz li e misyon l vin fè isi. M ap soufri, m ap soufri, men pou mwen se lanmò a ki frape m. Chak m ap dòmi se konsa, koko! Epi sou senkyèm jou, paske 7 jou m fè ap dòmi anndan, sou senkyèm jou, men m tèlman egare tou m te gen yon espri, e sa k fè m ap di a tout moun ki la, depi w pa konn yon moun pa kite l fè w sa. Paske se a bagay sa l andòmi m. Chak mwen gen bagay ki fèt devan m m te dwe gentan sou men m, li vini l di m pitan m renmen w anpil, ou se sèl jèn ki vin lakay mwen ki gen disiplin konsa, m renmen w, epi l pase men nan tèt mwen. Lè l pase men nan tèt mwen andòmi l andòmi m pou m pa sou men m e m kenbe l. Epi kounye a la, se konsa senkyèm jou an, mwen m pa ka pipi m ap soufri, l anpwazone m chak jou. M santi selil mwen ap koupe, m ret sou kabann nan e m pa sòti. Epi kounye a la, m pa ka, li konnen m non sèlman l ap voye dlo, vant mwen kòmanse anfle paske m fè 5 jou m pa janm pipi. E men m toujou fè 2 rekèt priyè, priyè midi e priyè swa anvan m dòmi. Men m te dwe gentan sou men m, paske lè m gon sèl kay bò kote a, lè m voye je m wè yon jèn gason, chak li midi, avèk lè li pral fè nwa, ap bale yon lakou tèt atè, ap met dife, gon moun k ap dikte l, men m pa janm leve tèt li. S on zonbi m pa janm sou men m. Tout anviwònman an, a vle di moun yo se angajman yo pran sou moun. Epi sa k pi mal la, Bondye te gentan anonse m sa, e konprann m pa t ka konprann. Paske lè m vin la a, 2020 nan fen desanm, frè Roudy ap pale, li di konsa ke, e fen dane se fen yo pran angajman sou moun. Ou te bay yon ilistrasyon, yon dam, yon pil ti foumi yo te voye k ap mache sou li lè sa. Men tout sa w ap di yo m ap repete men m pa konn si se mwen menm ki pral, ki dwe pase pandan desanm lan, paske m fè moun yo konfyans. Epi kounye a la, se, epi m di, Senyè, m fin fè priyè midi, Paske doulè a twòs pou mwen. M pa ka pipi, m ap bwè anpil dlo, anpil ji. Ou konn ki soufrans. Epi m leve men m di, Senyè, dans le nom de Jésus, m òdone kounye a ke m ka pipi. M annik poze men m antre nan douch lan m pipi. Pou mwen se yon viktwa, m pa bay sa pou anyen. Men dam nan kòmanse chanje vizaj. Paske l wè m poko ka pase. Men, kounye a la mwen menm, m pako janm sou men m toujou non. Men, gon ti pitit nan kay la e li l konn voye ban m manje. Ti pitit la nan dyab la tou m pa konnen. Se pandan m chita nan salon an, e sa k fè m ap di jèn yo, lè n al kay moun, ret kote yo ba ou a, pa al antre nan chanm kay moun, pa vire tounen, fò n aprann gen disiplin. Dam nan ap pede felisite m, li parèt, li di m konsa, Jenòm, ou pa al vizite anlè nèt nèt la? M di l, non manmi, m pa ka vin lakay ou di m si m pa al vizite. Si w vle m vizite, w ap pran devan, w ap di m men chanm ou, men sesi sela, e pa sa m te vin fè tou. Epi kounye a la, m ap soufri, m ap soufri. Men pandan m pou rive le 6, m ale lòt bò a le 30, si, pou, m pral kite lòt bò a le 3. E pa pase le 3 kay moun ou pa konnen k ap priye, le 3. Le 6 janvye se yon vye dat li ye nan bagay mistik. Epi kounye a la, pandan 5 janvye rive, dam nan ban m yon dènye pwazon nan yon bouyon. M pa ka kanpe, m pa ka chita. Men m pako janm konn si se li. Dayè moun nan ap fè m mal. Lè m wè m pa ka kanpe, m pa ka chita m anlè a, m kouri desann, m trennen, m di, manmi, silvouplè, ou pa konn kote ki gen yon famasi la? M al achte yon konprime. Li antre nan boutik li, li ban m medikaman. Sa vle di moun k ap touye m nan, li k ap ban m medikaman. Li double pwazon ankò. M ap soufri, m ap soufri, m pa janm sòti. M ret sou kabann nan, m pa janm sòti. Men m te dwe sou men m gen de kabann nan chanm nan. Poukisa e sèl mwen menm yo met dòmi anlè a, epi lòt kabann nan yo met rad sou li, yo ta fè zanmi an vin dòmi avè m. Men m nan yon pafèt inyorans, m pa konn anyen. Men prezans Bondye t avè m, m ap di sa sensèman. Chak m fè sa, m pral antre nan chanm nan, m santi gon kouran k frape m, foup! M santi gon pwisans ki pase nan tout mwen menm. Tankou m pral mennen konba, m pa janm konn poukisa. Paske anlè a ki m ap viv pou kò m nan, gen nenpòt 3 baryè pou m ouvri, sèl mwen k ap viv anlè a, yo menm yo ret anba. Epi kounye a la, pandan 6, pandan le 5 janvye, anvan rive le 3, epi m fin fè priyè midi. Pandan, anvan m fè priyè midi an, m ret nan chanm nan konsa, m ap fè yon ti dòmi, yo frape koko, yo rele m. Epi lè m rive, m te lòk pòt la, m wè pòt la ouvri. Epi pandan m fè yon chita, fenèt yo san vit yo fèt, men yo te fèmen. Lè m gade m wè y ap devise, y ap ouvè pou kò yo. M di, O! Epi m pase men nan figi m, m di m gèlè somnanbil. M wè fenèt yo ap ouvri pou kò yo. M di, woy, sa k rive m la? Gèlè e bagay la k afekte m konsa. Epi, m fin fè priyè midi, m dòmi. Dye di m pral montre w yon bagay. W ap viv nan chanm nan a de zonbi. Nan chanm sa w ap viv lan, ou wè chak w ap priye lè midi, yo rive yo kanpe a distans, paske chalè priyè a repouse yo chak pou yo parèt. Li di, men chanm mwen ye a gwo, e tou gen douch li ladan. Epi l di, wè, w ap voye je w nan douch lan, e la, w ap wè yon bwat nwa, se la resèt priyè yo ye. Men de zonbi w ap viv, yon mesye wo, li moutre m li nwa, epi l moutre m dam nan klè. Epi l ouvè zye m. M tèlman pè, m kouri desann anba a. Kounye a m di kèt, m di Senyè m pa kab sèvi w pou m pè. Men m prepare pou m bay moun yo yon kou. Paske sa e le 5 janvye. Men lè ke m vin sou men m, m epi m antre m fè yon priyè m di dans le nom de Jésus tout kote pitit Bondye ye l pran l kòm eritaj, kite chanm nan. M fin fè priyè a m pa wè anyen bouje, m kontan. Epi m desann, epi m pè. Pandan m pè a, epi m rele yon zanmi m. M di, Bèlanj silvouplè fè 2 rezèvasyon pou mwen. M ap antre demen granm maten. Zanmi an di, non m p ap ka pran rezèvasyon 5 è di maten, peyi a pa bon. M di, silvouplè, m pa vle ba l rezon an. Paske m prepare yon kou pou moun yo, e yo menm yo prepare pou mwen paske yo k moute kay yo. Kisa l ye? M pa t vle al fè, al pran vòl la, epi menm kote a, pandan m al dòmi. E sa k fè, ou wè moun ki mechan an, kè l di. Pa gen anyen ankenn amou ladan. Dam misyonè m di w moun ki prezidant dam. Pa gen moun ki dyab pase dam sa. Epi kounya la, epi nan pwazon l te met nan bouyon l kite rès la l voye rele m anlè a pou m desann vin bwè. N ap gad televizyon. Moun nan k ap fè m mal la epi l alèz konsa. Epi kisa m fè kounya? M fin priye, men m prepare valiz mwen pou m ka gentan leve granm maten pou m kite kay la. Epi moun yo yo menm yo te gentan prepare pou mwen paske yo konnen lewa fò m mouri. Angajman fò yo tiye m la. Nou pa t la e mwen k ap di nou. Pandan l minwi, m fin priye, pandan l minwi, m nan yon revelasyon m wè 2 moun k ap peze m, moun m te wè Dye te moutre m nan, dam nan avèk mesye a, zonbi yo. Y ap tonbe, m di Jezi! Lè m repouse yo, m je klè, men yo 2 a kanpe devan m nan. Gade, nanm mwen tèlman ale, m di, woy, gad sa zanmi m nan fè l mennen m vin mouri la. M ap goumen yon moun nan dòmi, m leve l jwenn yo toulède kanpe devan m konsa. Kè m manke rete. Se premye fwa nan vi m pran kou konsa nan vi m, depi m fèt. Misye men wotè, fi a kout jan Dye te moutre m nan revelasyon an. Misye ap di m seri de gwo tèt betiz, lè m fè sa pou m leve, li ban m yon wozèt. M tonbe plip sou kabann nan. Fi a li menm kanpe nan pati pye m a janm mwen, e la yo l ban m kou sèlman. Epi misye li menm e nan la yo. Chak m ap eseye leve pou m e objektif lan se pouse yo epi kouri desann anba. Epi chak m ale, koup, m tonbe. Fi a ap frape m. Men nou pa t la. Wi fizikman, e pa m pa nan rèv ankò, m di w kè m manke rete. Jan m te wè l nan dòmi an, m leve m pa nan dòmi ankò, yo toulède a kanpe devan m, m ap pran kou. Misye wo l gwo nèg li nwa, fi a li menm klè, li pa joure non, e l sèlman ap frape m nan pati pye rive nan janm mwen. E ou konnen m te gentan ap soufri deja. Epi kisa m fè? Men m poko janm nan konba espirityèl pou m di Jezi 3 fwa pou m pa gen viktwa. Lè m di Bondye, lè yo, m di dans le nom de Jésus, nou wè tout sa n fè pou n touye m, nou pa ka touye m. E pa mwen k ap soti nan chanm nan non men Jezi ap mete m. M di, deplase kite chanm nan. Oh, lè m fè sa pou m leve, misye ban m kou a la m sot tonbe sou kabann nan, fi a ap frape m. Sou 3 fwa l fè m sa. Sou twazyèm fwa, li tèlman ban m kou an fò, lafwa m ale nèt, m pa panse m ap sòti vivan ankò. Kisa m fè kounya? Misye di yon pawòl, e la, Dye pral mete yon fòs sou mwen ki pral fè m, m sezi. Misye di, li pase lòd zonbi fi a, lòd li di ret sou misye sou kabann nan la. M pral desann anba a, nan kwizin nan, m pral pran yon kouto, m ap vin koupe kou l. Ou wè lè l di sa, zye m sòti. E m gon fòs k antre sou mwen, m leve, voup, m pouse fi a. M di, dans le nom de Jésus. Depi w depase pa pòt la, m ba w genyen. Nou pa t la. Lè m gade m wè misye kanpe devan pa pòt la. M di, a, ou menm ou nan men m. M priye, m priye, m priye, m priye, m priye, m priye. Men m pa ka pran sant yo, santi kri! Menm jan yo ban m enfeksyon, menm sant m te gentan. Epi menm kote a, menm yo tèlman m pa ka ri, lè m fin fè yon premye rekèt priyè, m tèlman pa ka pran sant yo, m kanpe bò douch la, m di dans le nom de Jésus, tout kote pitit Bondye ye, li pran l kòm eritaj. Sòti kounye a kite chanm nan. Lè m gade m wè fi a pase devan m konsa, l ap sòti, epi misye te kanpe devan pòt la, epi ale. E yo fè, m fèmen pòt la, yo k ouvè l wi. Men, m kòmanse goumen avè yo minwi. Sa vle di, 15 minit m fè ap goumen. Kretyen, ou wè lè n la ap di nou priye n pa kapab, m fè katrèdtan edmi kanpe. Ap priye, frape priye, men zye m pa janm sot sou pòt la. Zye m pa janm sot sou pòt la paske m konnen m ap mouri. M konnen m ap mouri, zye m pa janm sot sou pòt la. Yo ret anba ap dòmi, men m pa fè bri non, paske m gentan di e yo k mete, e yo k vle pase m la. M ap soufri, men m rete la, m pa, m pran telefòn mwen, m ap kontwole segond, kontwole minit. Telefòn nan bò kote m pa ka fè apèl, paske m pa vle distrè, paske m konnen anlè kay sa, gen plizyè lòt pòt ki fèmen, m pa konn konbyen ankò k pral antre sou mwen nan chanm nan. E m gentan pran anpil kou, m epwize, m soufri anpil. M ap soufri, m ap priye, m ap soufri, m ap priye. Epi, dlo, gon kote, ou konnen mwa desanm, e, epi, mwen di konsa, kèt, m gon rèv, e pou m gen 2 doktora, m fè nenpòt 3 fakilte deja. M di, kèt, gad kote m pral mouri, mesye, m p ap ka reyalize rèv la. Chak chagren, sa k pi mal la, nan zòn sa, m poko janm wè yon moun, mwen menm. Se gwo kay, gwo baryè, moun mwen, sa vle di yo pran angajman yo pou yo rich sou moun. Tout dyaspora yo rantre fen dane, sa vle di fò yo vin remèt angajman. Epi mwen menm lè m nan kay la, kisa m fè? Yo pa vle m depanse, yo pa vle m fè anyen. M, chak jou m leve m plen yon dwoum dlo. E kwè, pandan m ap eseye plen yon dwoum dlo, avan sa, avan sa m di w ki rive m nan wi. Yo tout chita ap gade m. Epi manman, e dam nan pase, dam misyonè l pase, l di, m, pitan m w ap travay, gon yon fòs k ap di m lage tèt mwen anba nan basen an. Basen an tèlman fon, m tèlman pa ka reziste a fòs la, m remouta al nan pwoblèm nan pi rèd. M ap rezime rapid pou m fini. Sa m ap di nou an poko anyen. Epi kounye a la, lè m rete, m rete m ap soufri, men katrè edmi an, m rele zanmi an nan telefòn, m di l konsa, m di zanmi an konsa, silvouplè, vin pran m, pase, e, vin pran m, mèt, m ap al pitit kay la, sa ki m al lakay li a, li di m konsa, Ismay, katrè di maten w gentan rele m, e kwè a senkè w prale? M di non mèt vin pran m. Lè m tande l di m li vin pran m, kounye a m gentan ranje valiz mwen, epi anvan m ale m fè yon deklarasyon sou chanm sa. M fè yon deklarasyon, m di ke si moun sa yo inosan, si se yon kay yo gen ante, ke Bondye pwoteje yo. Men si yo koupab, ke Bondye gaye wonn nan, ke l tounen kont yo. Epi kounye a la, lè misye vin pran m nan chanm nan, paske mwen menm m p ap sòti pou kò m. Paske m wè modèl kouto moun yo gen nan kwizin yo, e m wè kou m sot pran, m wè mizè m ap pase anndan sa, m p ap sòti pou kò m. E misye k vin pran m nan chanm nan. A, epi lè misye vin pran m nan chanm nan, yo ap di m a pral benyen. M di non m p ap benyen. M annik met yon pye m konsa, m p ap kite pòt fèmen sou mwen ankò. M bwose dan m konsa, m voye yon ti dlo nan figi m. Non, m p ap kite pòt fèmen sou mwen ankò. Epi menm kote a, kisa m fè? Epi, pi gwo kontantman m, depi m fèt nan vi m, se lè m kite kay la, m nan lakou a. M poko kite l nèt non. M anlè, m ap gad fenèt a vit lan konsa. M ap mande Bondye èske se mwen ki sot anndan an. Zanmi m nan, m pa konn si l konnen ou pa, misye ap met malèt mwen. Epi, lè, kounye a, zanmi m, lòt zanmi m te rele pou fè rezèvasyon pou mwen an. Epi, li di m, m mèt vin rankontre w? M di non, tann mwen nan stasyon an. Epi, m pa t vle zanmi a misye pou dèyè do m pou l pa viktim tou. Epi menm kote a, m bay misye yon dènye akolad. Pou li menm, mwen di l mèsi. Epi nan kè m, mwen di ant toi et moi c'est fini. Relasyon zanmi n gen an fini. Epi, manman misye, li gentan leve a katrè di maten paske li konnen astral mwen k ap pase. Paske l konnen m ap mouri. Li konnen m ap mouri. Li gentan leve, l ap tann mwen pase paske l konnen m pa ka antre la pou m sòti vivan. Epi m di mèsi anpil manmi. Epi m ale. Epi li voye, li fè bèlfi l rele m. Li pa ka rele m non. Paske rèv la l bezwen konn depi m rive lakay mwen, aprè l ap pran nouvèl ke m mouri. Epi ti dam nan di, m di m anfòm wi gras a Dye. Epi nan 3 jou, ti gason l lan li fè ti gason l lan rele m ankò pou l konnen si m ap viv toujou. M di m anfòm, li pase m li m pale avè l. Epi pandan l fin pale avè m, Ebyen mwen men sou sak m toujou dòmi. E sak fè wè lèw jwenn priye tou priye pwofite gen de priyè e depo yo ye gon lè wap bezwen yo e sak fè m toujou pran tanm revèy 40 jou m dèlma 17 e pa menm e pa menm legliz mwen mache m plizyè legliz map priye men fen dane sa m te priye anpil epi kounya la lèm rive lèm lakay la Dye dim konsa m pral moutre w yon bagay ou wè lèw fin pale a manman misye nan telefòn nan tankou son pwojektè li rele yon sèl li mande bakòp men kisal di. Li di sè a konsa, se premye fwa on moun antre anndan la, li sòti vivan. Epi, m plane. M plane, m p ap dòmi non. Yo pran m, y al avè m a astral mwen. E gade m gade m wè m lenbe, m ap jije. Lè, ou konn kijan asanble sa fèt? Li pi bèl ke Palè Nasyonal. Li bèl anpil! Anpil limyè, anpil pwojektè. Lè w rive yo fè w kanpe devan la, epi Kiyès m wè? Yo gen 7 moun ki syeje. Bèl chèz an nò. Kiyès m wè? M wè matant misye, m konnen l. M wè manman misye, dam misyonè kòm dezyèm moun ki pi dyab. M wè yon tonton misye, epi m wè ti pitit nan kay la. Ti pitit la ki gen dizan an, dam nan mete l nan dyab. Paske Dye te gentan moutre m ke ti pitit la nan dyab e mwen pa. Paske pandan l chita bò kote m, m wè l ap manje bouch li. L ap fè san alagatè a. L ap manje bouch li, manje bouch li, sa vle di san l anvi bwè lè sa. M di, o! Kisa kap pase kijan w ye ti pitit bagay sa map pale avèl etc. Epi kounya lè al avèm nan epi yo di men yo sone yon klòch anvan Yo di, men ki derespektan jenòm sa fè, l antre la, li sòti. Epi kounye a la, dam nan di, men li! Epi m antre nan Sòm 35, vèsè 7 an kreyòl. M di, Senyè, kisa m fè pou m merite lanmò? Pou ki, kisa m fè nan Sòm 35, e sa fè, lè w inosan? Epi Dye ban m pouvwa nan asanble a, m ap mache, m ap mache, m ap priye. Epi lè m pral wè ti pitit la, chagren pran m. Dlo ap koule nan zye, epi Dye fè m retounen. Ou wè lè m retounen, m leve kanpe sou sak la, m tonbe plip. M tonbe plip, m pa ka, depi y al avè w, ou al, yo jije w, y al avè m de fwa. Yon dezyèm fwa, y al avè m Gwo Mòn. Yo mete m nan yon mitan, tankou, ou wè lè yo pral avè m, si w konn gad fim X-Men, ou anlè, w ap mache, ou pa ka di anyen. E lè w rive kote a, yo mete m nan yon, kote y al avè m Gwo Mòn nan, men m ap pale w sa, Ayiti gen dyab anpil. Si m pa t fè eksperyans sa, m pa t ka di w li. Yo, moun sa yo pa kite m dòmi, m fè ane 2021 an, a sosyete sa, m pa ka dòmi. M pa ka etidye. Manman misye vin sou mwen chak jou nan dòmi. Paske m te zanmi pitit li anpil. E yo menm se angajman yo bay fò yo bay moun. Mwen menm se mwen ki te dwe pase. Dam sa lage dèyè m jiskaprezan m ap priye yo tout. E m ap bay konsèy kòm m p ap ka di sa nan tele, nan mikwo a. Ou wè m lè w ansent, lopital isi fè atansyon avè yo. Enfimyè k ap met men sou vant ou. Paske dam nan, matant misye, li se yon mè Flambeau du Christ. Lopital isi. Zonbi sa ap espedye dèyè m yo, timoun sa yo m gentan wè se nan vant fanm ansent yo pran yo isi. S on konba chak tan, m pa ka dòmi, m ap soufri. M konnen yo dèyè pou tiye m, paske yo menm yo panse ke m pa t ap viv. Yo fè tout sa pou yo fè, pou yo gaspiye m. Yo fè tout jan, yo anpwazone m. Yo fè m pase mizè. Nou menm k ap fè moun konfyans, paske n wè moun nan. Epi pou l te ka konvenk mwen, chak li pase bò kote m lè m chita nan salon an, alelouya, alelouya, l ap ranpli. On fason, on fason, wi, s on fason pou l moutre m. M kwè, epi m kenbe l, wi, m kenbe l. Gon kote m kenbe l. Jou dimanch lan l pa al legliz. E se sa, nou menm k ap achte pèpè, ou wè wòb ki gen desen solèy avèk lalin, fè atansyon avè yo. Paske se sou li, e lè m kenbe l la, se a wòb sa, zanmi m nan fin prese, epi li mete l sou li, epi lè l midi l pa al legliz, epi menm kote a, li ouvè pòt chanm ni a demi. Lè, on lide di m voye je m nan miwa sa. Lè w al kay moun, pa al gad nan miwa kay moun. Miwa, si w pa konn moun nan l sèvi. Epi lè m voye je m nan miwa, lè m gade m wè tèt li transfòme. Epi li tèlman sezi pip li fèmen pòt la, li vin ofri m lajan. M di manmi, non, e paske w pa t janm pran lajan. Ou konn sa l fè, l pase men nan tèt mwen. E sa, pa kite moun pase men nan tèt ou. Tout sa yo, m tèlman pase mizè, m tèlman soufri, m tèlman anpwazone, men Bondye ban m lavi, m te di fò m vin la pou m temwanye pou. Gloire à Dieu. Alelouya! Louranj nan tout dimansyon.